0 5, m resevwa w 5 sou 5 la. Tout bagay sou kontwòl, okontrè se ou menm y ap tann la, son lari a move la. Alo, Beton an cho. Beton an cho. Gade, ranmase karaktè w non. Men lari a pi move. Beton an cho. Bonswa e tout zanmi Amani TV e chèn Cho Lari a 10 10. Jodi a se yon plezi pou nou avèk ou e devan kamera Amani TV e chèn pou nou prezante w nouvèl soti nou pou ane 2022 a e nouvèl soti nou tou pou mwa mas 2022 a. Jodi a nou pare pou ke nou genyen yon bèl emisyon ansanm avèk yon envite espesyal, yon jèn gason trè fouge ki gen anpil kouraj, k ap viv prensipalman nan kominote ayisyèn nan, nan peyi Chili. Nou pral wè avèk li yon pakèt bagay ke ou menm w ap chèche konnen de kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili. E poukwa pa tou lè ke yo menm yo t ap evolye ann Ayiti. Aswè a, avèk nou sou plato nou, Jonathan, n ap kite se li menm ki degaje l pou l di nou kiyès li ye, kòman l rele pou ke nou kapab rantre nan emisyon an danble. Pa bliye, avan menm ke nou rantre al jwenn Jonathan, pa bliye emisyon sa a li patwone e pa kèk zanmi ki sipòte nou. Wadson e Foto, prensipalman k ap evolye nan komin Independencia, ou menm k ap viv nan peyi Chili, ou ta bezwen e fè yon ti foto e byen resan, ou ta renmen voye bay boubout ou, bay manman w, bay papa w, ebyen pa neglije tcheke e Wadson, ban mwen e si m kapab e ba nou e kontak lan byen rapid pou ke nou kapab rantre an kominikasyon ansanm avèk Wadson prese prese pou l kapab jere nou. Ebyen kontak e Wadson Photo se 9 57 13 57 52. M ap reprann pou nou, kontak Wadson Photo se 9 57 13 57 swa 52. E Amani TV Haitian se li menm ki baz e bousòl patwon emisyon sa a. Epi nou genyen e Jalens Photographe ki sitiye l tou li menm ann Ayiti nan kapital Pòtoprens, se moun ki patwone emisyon sa a avèk de design ke ou toujou wè ke nou menm n ap poste pou e platfòm nan. Vwala zanmi Amani de TV Haitian, nou rantre nan emisyon an. Nou gen avèk nou deja jan n te di w li an e Jonathan. Pa bliye moun ki devan kamera a se Huberson zanmi pa w Malaba. Ou avèk nou Jonathan. Bonswa. Bonswa Huberson, bonswa tout fan Amani yo. Jan Huberson sot di nou, mwen se Morancy Jonathan, e mwen marye, mwen gen yon pitit fi, e mwen fèt nan yon fanmi kretyèn. Alò, pwofesyon m se enjenyè sivil. Byen, e zanmi Amani TV Haitian, e jan ke Jonathan e sot prezante tèt li, toudabò, li fè konesans ansanm avèk ou, li di w kiyès li ye. E Jonathan, ou santi w dispoze w bèl e byen pou ke nou e fè emisyon aswè a? M bèl e byen dispoze. Trè byen. Lè w leve le maten, kisa w fè avan, bwose oubyen priye? Depi m leve, premye bagay ke m fè m priye. Epi lè m fin priye aprè mwen bwose. Lè w priye, kiyès ou rele? Mwen rele Bondye. Sa pou l fè pou ou? Pou l pwoteje m, alò pou l pwoteje m diran jounen an. Kisa k jistifye ke l ap pwoteje w pandan jounen an? Non, se nan li m kwè, mwen se li m kwè e li k dwe pwoteje m. Èske gon aksyon ki poze ki pou moutre w ke se li menm menm ki pwoteje w? E aksyon an pwouve paske depi m kwè nan li, epi m leve, m priye li, m sòti, yes. Ou kwè nan sa w di a? M kwè nan li. Pa gen pwoblèm. Ki relijyon w? Batiste. Batis. Poukisa batis, li pa vodou? Non, se yon chwa. Batiste. Pa gen danje sou sa. Pastè e oubyen ougan? Pastè. Poukisa e pastè li pa ka ougan? Non, pastè. Alò, si m byen konprann, ou ne de on kilti e an menm tan ou nye de kilti an pou ou ale nan on lòt. Non, m pa nye kilti m. Paske m se ayisyen, men m chwazi pastè. Alò, si. Men chak moun gen yon bagay ke yo kwè. Mwen, m pa, se pastè m chwazi, an swa. Pa gen pwoblèm sou sa. E ki dènye fwa w t al kay ougan? Kisa w t al fè? Kay ougan? M pa ko fè sa menm non. M pa konn fè l. Menm yon fwa nan vi w ou poko janm fè sa? M pa konn si m fè l pandan m ap dòmi. Tankou manman w oubyen ou ta gen yon moun, yon frè, yon sè w, si sa ta rive yo ta gen yon malalèz e se ka yon ougan ki pou trete yo, ou pa prale? Non. W ap kite yo mouri? M ap pale, m ap priye Bondye epi Bondye ap fè entèvansyon l. Men non, mwen byen di w wi, si se kay ougan ki pou sove l, ki pou ba l lavi, kisa w ap fè? Non, bò kote pa m, se mwen ki pou ale, li pap jwenn, l ap mouri. Pa gen danje. Ki pla prefere w? Èske m gen yon pla prefere? M pa gen yon pla prefere. E mwen, nenpòt sa k vini an, m frape l. Se sa k anfas mwen k pla. Ou pran nenpòt kote. Anba pay, kenpòt kote a. E, monchè, mwen m pa konplekse anyen. Sa vle di m pa di m manje nenpòt kote non. Men konsa tou m pa konplekse. Ou konprann? Dakò. Ki stil de fanm prefere w? Fanm prefere m. Yo, mwen renmen tout fanm mwen menm. Eske se fanm Espesyalman madanm mwen. Eske se fanm gwo dada oubyen fanm sexy? Monchè, jeneralman, fanm gwo dada. Mwen fanm nan kòmsi lè, bon, lè. M ta renmen pandan w ap reponn kesyon sa pou w fikse kamera. Fikse kamera. Non, fanm, kòmsi m renmen fanm ki fanm, ou konprann sa m di w lan? Fanm ki yon ti fanm, ti fanm koka yo, jan yo di l lan, ou konprann? Fanm koka. Yeah. Ki gen fòm koka. Trè byen. E konbyen kòb ou peye kay kote w ap viv la? Konbyen kòb m peye l? Sa rete pèsonèl. Sa vle di piblik la an swa pa ka gen yon ide de sa. Men pa tout bagay ou konprann. Tout verite nan pa bon a di. Pou jan w fre la. Non. Yo pa dwe gen yon ide de sa. Non. Ann pase sou sa. Pa gen danje. Jonathan, ban m poze yon ti kesyon. Ou ka poze m nenpòt kesyon ou vle. Si ou gen yon moun ou te ènmi avè l nan 4 ou 5 dènye ane ki sot pase yo, pou ou ta rekonsilye avè l nan nouvèl ane sa a, kiyès li t ap ye? Frè m, m pako janm gen ènmi tou non. M pako janm fè ènmi depi m fèt. Ou panse w gen dwa pako gen ènmi? Non, m pa gen ènmi. Oubyen w pa gen ènmi? M pa gen ènmi. Men w ap gen ènmi kanmenm? Non, m pa swete gen ènmi tou. Ok. Jonathan, ak kapòt ou san kapòt? Sa pral depan de vibe lan, feeling lan, ou konprann? Pozisyon an tou, ak ki moun tou. Tankou madanm ou oubyen fanm deyò? Non, m pa gen fanm deyò tou, madanm mwen. E dènye ti fanm ou t ap pale avè l la? M pa gen fanm deyò, m pa gen de fanm tou, ou konprann? M pa fin ret kwè non nan sa w di la. Non, bon, se mwen. Paske m santi ke w ap bay manti. Non, monchè, poukisa manti? Se mwen k ap pale, monchè, dayè m pa gen baton dèyè m. Vwala, zanmi Amani TV Haitian, e jan ke w ap swiv li avèk nou la, jan ke w ap gade l lan, e w ap swiv emisyon pa w la, ki se Amani TV Haitian, Show Lari a 10 10, prensipalman ki pase sou tout rezo sosyal yo, Facebook, YouTube, Instagram. Sipòte nou, ou sipòte tèt ou paske nou sou tout rezo sosyal yo. Jonathan, e n ap kontinye, e èske ou kapab eksplike gran piblik la pou nou kisa w fè pandan yon jounen? Oubyen di yo 24 è de tan an, kòman ou jere l? Non, alò, sa m fè pandan yon jounen, se sa m pwograme pou m te fè pandan jounen. Ou konprann? Men kèlkeswa fò w pwograme l. Èske sa pa konn rive tou dèfwa e gen kèk bagay ke ou pa t pwograme pou li, epi li rantre nan ajanda w pandan jounen an? Sof yon ka ijans. Pa egzanp konsa. Pa egzanp, si m gen dwa pwograme yon bagay, pa egzanp, si m gen yon zanmi m ki malad oubyen yon moun pwòch mwen, m ka petèt devye yon aktivite pou yon lòt. Men apre sa, jounen an, swa sa m fè, se sa m te pwograme pou m fè. Ou dakò ak sa w di a? Si. Ki laj ou? Laj mwen. Ann kite sa. Ann pase sou sa. Men non, paske se yon show. Ou oblije di ki laj ou. Laj mwen. M fèt nan ane 80 yo. Ban m di w, bon, pe enpòt, menm si ke ou pa chwazi bay laj ke ou genyen aktyèlman la, èske ou kapab di nou pandan peryòd laj ou w ap viv la a, ki pi gwo desepsyon ke ou pran nan lavi w? Desepsyon, desepsyon, desepsyon. Yo m pran anpil ti desepsyon, men kiyès ki pi gwo? Bon, m raple m yon desepsyon. E lè sa a m kwè m te an uityèm ane si m pa twonpe. M raple m gen yon matmwazèl ki te di m liv li li, m pa gen dwa janm li ladan l nan vi m. Pou mwen menm, m te konsidere sa kòm yon desepsyon. Men, konsa tou, li, kòm m ka di sa, li ede m konble tou, li ede m fè plis efò tou, ou konprann? Yeah. Pou ou menm, ou konsidere sa kòm yon desepsyon paske madam nan te di ke liv li li, ou pa gen dwa M pa gen dwa janm li ladan l, pou jouk mwen mouri. Men jodi a, èske ou santi w satisfè de tèt ou? Si ou ta kwaze avèk dam sa pou ba l yon repons kòporèl oubyen, kòman m te ka di sa, sur le plan konesans non plis. Monchè, m pa renmen fè sa non, m pa renmen kòmsi m pa renmen lè yon moun fè yon bagay kòmsi m al ba l repons. M just kite l viv li. E l te viv sa paske nan epòk lan, m raple m t ap fè uityèm, li te nan nevyèm. Epi, l al nan nevyèm ane, l pa pase, epi m te vin jwenn li. Epi, m raple m yon lè pandan n ap travay nan yon gwoup de travay ansanm, epi m wè se mwen ki anfas li. M ap travay epi n ap li nan menm liv. Jou sa a, m raple m dlo kouri nan zye m. Poukisa? Paske m raple m avèk sa l te di m nan. E pandan se tan m wè n ap fè lekti nan menm liv. Wè sa m di w lan? Sa vle di. Men l pa poze w kesyon sou sa? Non, pa gen pèsòn moun konn rezon an. Men mwen m te konn rezon an. Tankou li menm an swa, pandan dlo ap sot nan je w, li pa poze w okenn kesyon sou sa? Non, li pa poze m. Pou l ta di, ah, Jonathan w ap kriye, sa k pase? Non, li pa t gen chans poze m kenn kesyon. Konprann? Kisa lajan reprezante pou ou? Lajan. Lajan e. Bon, ou konnen, pa gen moun ki ka viv san lajan, ou konprann, bay se lajan pou nou fonksyone, pou peye bil, pou fè tout bagay, tout bagay, ou konprann, lajan reprezante yon pakèt bagay, men konsa tou m pa ba l premye plas nan vi m. Ou si de sa w di an? Paske trè souvan gen anpil moun lè yo pa gen lajan, e se swa yo anvi pann tèt yo, oubyen yo anvi fè yon zak malonèt pou ke yo gen lajan. Non. Men ou menm, e sa a pa manifeste lakay ou. Si toutfwa maten an ou leve ou pa genyen, ou reziye w ak pa genyen w. M konnen m dwe travay pou m gen lajan, paske lajan se mwen ki dwe dirije l. M pa ba l premye plas nan vi m. Ou konprann sa m di w la? Byen. E Jonathan, èske sa rive deja ou gen, oubyen nan wout ou, oubyen nan yon andwa ke gen yon omoseksyèl ki fè w òf oubyen ki fè w yon demand ki di ke l ta renmen posede w oubyen l ta renmen gen w oubyen pase yon moman avè w? Monchè, pa karaktè m, li pa fasil pou moun rive sou mwen konsa. Ou konprann? Paske jeneralman, m pale ak tout moun, men m pa byen ak tout moun. Sa vle di gen bagay pou di m yo, li pa ankò fasil. Ou konprann sa m di w lan? Li pa ankò fasil. Men si sa ta rive kanmenm li fè w apwòch lan, Kijan w ap resevwa sa? Monchè, m pa kwè yon moun ap pran chans lan tou. Paske, alò, li p ap gen chans pou l di m sa. Men non, ban m di w, pran egzanp la kanmenm. Petèt si l ta vin di w sa, kijan w ap, kòmsi kijan w ap aji avè l? Non, pa tan, bon, depi l ap gade an swa, l ap wè kòmsi m pa moun sa, e sa k di l p ap gen chans pou l rive sou mwen pou l di m sa. M ta renmen w fikse kamera a pou w reponn, paske gen moun k ap gade w ki ta renmen fikse w non plis tou pou l wè a ki zye w ap pale, w ap reponn kesyon. Non. Li p ap gen chans pou l di m sa, ou konprann? Si toutfwa l ta di w sa. Byen di w, li p ap gen chans paske, ou konprann sa m di w lan? Ban mwen eksplike w yon rezon. Se konpòtman w ki di w ki moun ou ye. M ap pran egzanp. Ou pa konn wè, gen dwa gen yon bèl timoun ki sou katye w. Bèl timoun, tout nèg ta anvi pale avè l. Men jan l konpòte tèt li, yo, fò ta frekan anpil pou rive sou li. Konprann? Se sa k m di w, e menm si ide a t ap manifeste nan li, pa tanperaman m, li gen dwa pa ka di m sa, konprann? Men w renmen wè yo? Non, m pa pou kisa m renmen wè bèt lan. Chak moun, m pa gen pwoblèm avè yo tou. Èske se pa yon sòt de diskriminasyon? Non, pa gen diskriminasyon nan sa. M pa, chak moun gen yon chwa, l ka fè chwa pa l nan lavi a, m pa kont anyen. Men si toutfwa ke ou ta gen yon timoun, pa egzanp, k ap leve nan men w, oubyen pwòp pitit ou, pa egzanp, epi ou ta wè l gen yon aspè konsa l ap devlope lakay li, kijan w ap trete sa? Non, m pa kwè sa tou ap rive, paske Labib menm di sa, ou dwe ansenye timoun nan selon lalwa, oubyen selon prensip Bondye. Sa koz depi m gen yon timoun, mwen edike l, epi m pa kwè l ap gen yon aspè konsa k ap devlope lakay li. Yon ide. Bon, petèt, sa ka rive pandan timoun nan a yon laj ke ou pa wè sa lakay li. Men, ofil dè tan, firamezi ke w ap fini pa dekouvri timoun nan l ap devlope, gen yon seri de bagay ki pral parèt toudenkou ke ou menm, ke ou pa t ba l priyorite pou l genyen yo. Sa a yo rele l de yon moun pa egzanp ki ne de nature avèk yon sètèn choz lakay li. Monchè, premye bagay ki enpòtan se edikasyon timoun nan, ou konprann? Ou fè edikasyon timoun nan kòmsadwa pou l ka diferansye byen avèk mal, ou konprann, kòman l dwe konpòte l nan sosyete a. M panse, epi Bondye tou l sipoze gide timoun nan. Men ou pap ou pap bat li pou di kèlkonk pou ta wè l ta devlope yon jès konsa? Non, m pa kwè nan baton mwen menm. M plis kwè nan dyalòg. Trè byen. Ou menm ki paran k ap swiv e k ap gade nou nan minit sa a, e Jonathan e s on egzanp kanmenm pou ou menm k ap swiv ki gon timoun, m panse baton pa leve timoun. E se plito edikasyon timoun nan, jan ke w ap fòme l e jan ke w ap pale avèk li, se sa ki pral fè e timoun nan li menm li adapte l avèk e sistèm ke ou menm ou vle pou l gen lakay li a. Byen, e Jonathan, ki animal prefere w? Animal prefere m? Cheval wi. Èske w ka bay yon ti vizaj cheval la pou nou epi ranni oubyen fè yon ti ranni menm jan l ranni an pou nou? Vizaj la m pa kwè m pa kwè m ka bay li non. M pa ka bay. Bon petèt kanmenm menm si m panse si l se. Non m pa ka bay vizaj cheval la. Si l se animal prefere w m panse kanmenm ou ka bay li. Non m pa ka bay li. Alò nou pa gen pwoblèm. Si w pa ka bay vizaj la men moutre nou kòman l fè yon ti ranni. Cheval kòm. Pa gen pwoblèm. E ki koulè prefere w? Koulè prefere m, nwa. Poukisa se nwa? Bon, se li m renmen. Men èske w konnen e chak koulè ke yon moun mete li gen yon siyifikasyon pou li? Non, mwen m pa kwè nan siyifikasyon okenn koulè, sa vle di m just renmen nwa. Ou renmen nwa, ou mete l. Si. E pa gen pwoblèm. W ap viv an fanmi ou an grenn senk? An fanmi, monchè. An fanmi. Èske w konn sa k rele grenn senk lan? Li pa enpòtan, mwen m ap viv an fanmi. W ap viv ak madanm, pitit? M di w an fanmi deja mèt lan. Bon. E m di w m marye. Ou ka ap viv an fanmi, paske gen plizyè tip de fanmi. Non. Gen manman, gen papa, gen frè, gen sè. An fanmi, fanmi pa m menm. Pa gen danje. Konbyen fwa pa jou ou bwose? Nòmalman, m bwose 3 fwa pa jou. Nòmalman. Sa ka rive gen yon sikonstans mèt la m bwose yon fwa tou. Èske sa pa konn rive tou dèfwa e ou pa gen tan avèk aktivite w, ou pa gen tan bwose le maten ou soti san bwose? Non, sa pa ka. Si sa rive, ki wodè ou konn santi bouch ou genyen? Non, sa pa ko janm rive paske se li primòdyal paske sa se yon aktivite ke m sipoze fè pandan m leve, pandan jounen an menm. Depi m leve, m fin priye, Aprè sa, dezyèm bagay ke m fè se bwose. Konbyen fwa pa jou ou benyen? Jeneralman, m ka benyen 2 fwa, 3 fwa tou. Sa pral depan de jan jounen an te ye. Si sa ta rive, ou pa gentan gen chans pou benyen nan jounen an, èske lè w rive lakay ou, ou kouche ak madanm ou, li pa konn di w E kèt Jonathan m pa konprann ou non. M pran sant Jonathan wi. Li pa osi fasil tou kòmsi pou m dòmi san m pa benyen. Ou konprann paske alò, aktyèlman m ap viv Chili, nou konnen se nan yon peyi ki fè fredi. Menm si nan moman fredi an nenpòt lè li a m benyen. Ou konprann sa m di w lan, li pa osi fasil. Men non, m panse tout gason e gen yon ansanm de aktivite ke yo menm prensipalman y ap mennen e ke aktivite yo konn pa ba yo tan. Konn pa ba yo tan e sa konn rive yo tèlman fatige epi yo rive yo dòmi 100 rann kont. Dèfwa se pa eksprè w fè. Non frè m, fatig lan pa ka fè m pa benyen. Fatig lan fè w pa benyen. Non, fatig pa ka fè m pa benyen frè m. Sa pa ko rive w. Non, sa pa ko rive m. Pa gen danje, Jonathan. Marye ou selibatè? Non, m pa marye frè m. Ou marye? Wi. Jonathan, kisa w atann de emisyon jodi a? Alò, emisyon jodi a m ta vle pou l se youn nan pi gran emisyon ki gen Chili, e ki pou ta mennen oubyen fè koneksyon atravè tout jèn ayisyen nan sosyete ayisyèn nan k ap evolye nan Chili, ou konprann. Trè byen, e zanmi Amani TV Haitian, e nou pral obsève yon kout poz epi n ap retounen e toutalè pou nou kapab rantre nan e dezyèm e pati emisyon an pou ou menm prensipalman k ap swiv e k ap gade nou. Ret branche e pa dekonekte, n ap tounen toutalè. Hello, depi l fè lè sa, pa gen lòt show ke m gade, se Amani TV Haitian, show lari a, 10 10. E ou sa w ap tann pou al gade show a avèk animatè nou Malaba, trè koni sou non Huberson. Epi, pow! Woy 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 depi l fè lè sa m pa gade lòt show ke Amani TV Haitian show lari a 10 sou 10 e ou sa w ap tann pou vin gade show pa w la show lari a show tout moun show k ap fè aktyalite a avèk prezantatè nou Malabar très connu sous le nom de Huberson animatè peyi a. Epi pow! De retour après la pause zanmi Amani TV Haitian pou ke nou rantre nan emisyon an ankò yn fwa. E avèk nou kòm envite nou deja ou konnen l Jonathan. Ebyen nou pral rantre nan yon pati ki ekstrèmeman enpòtan. E pati sa a ki gen e rapò avèk dè kesyon ki revyen avèk e Ayiti e lòt peyi prensipalman. E Jonathan, si w ta gen pou chwazi, malgre n konnen e moman difisil yo ann Ayiti ak yon pakèt lòt bagay melanje ansanm de peyi nou fè ke nou menm jenès la prensipalman nou pa ka viv ann Ayiti. Si w ta gen pou chwazi jodi an ant Ayiti e peyi w ap viv aktyèl la ki se Chili, kiyès li t ap ye? Monchè, sou kèlkeswa fòm nan frè m, pa gen pou anyen m ap bay peyi m nan, Ayiti. Pa gen pou anyen menm. Kèlkeswa fòm nan. Ou aksepte Ayiti nan kèlkeswa kondisyon li ye. Kèlkeswa fòm nan, Ayiti. E ban m di w yon bagay. Ayiti, alò, peyi natal yon moun, m konsidere l menm jan a manman w. Menm si yon fi ta di w li renmen w, li renmen w, yo pa gen fanm k ap renmen w plis ke manman w. Menm jan peyi m mèt la. Pa gen peyi m ap plis alèz ke lakay mwen. Ok. Ok, m pa gen pwoblèm sou sa. Ayiti se peyi w, ou pa ka rejte l pou okenn lòt peyi. Okenn lòt peyi. Tankou pa egzanp, jodi a, ou Chili. Èske Chili ak Repiblik Dominikèn, kiyès w ap aksepte antre 2 peyi sa yo? E, bon, Repiblik Dominikèn e Chili, m t ap Chili, paske Chili m ye, ou konprann sa m di w la? Chili, paske sinon m te an Repiblik Dominikèn, ou konprann? M dakò avè w, men fòk ou eksplike poukisa. Non, rezon paske m Chili, ou konprann? Wi, ou Chili, men kòmsi fòk ou pi presiz pou piblik la, li menm li kapab konprann poukisa ke w fè chwa. Se vre, Repiblik Dominikèn, kòmsi m te ka pi pre lakay mwen, men la, paske si m ap konpare 2 peyi yo, sensèman, la plis devlope ke Repiblik Dominikèn, ou konprann? E Men ou fè Repiblik Dominikèn deja? Ou fè Repiblik Dominikèn deja? Non, èske m pa, lè w fè yon peyi, se kòmsi lè w viv ladan l. M vizite Repiblik Dominikèn. M gen anviwon 3 fwa, men m pa. Men èske sa satisfè pou di ke li pi devlope, e Chili pi devlope an tèm de materyèl oubyen enfrastrikti? Enfrastrikti, tout, nan tout nivo. Repiblik Dominikèn se kòmsi se yon ti peyi li ye pa rapò a Chili. Non, li, alò, e pa mwen ki bay li, se sa l ye, ou konprann? Si se mwen k ap ba li, m gen dwa gen patipri ladan l, men se sa l ye, ou konprann sa m di w la. Ok, pa gen pwoblèm. E Jovenel oubyen Martelly? Alò, lè w pale m de Jovenel oubyen Martelly, èske se prezidan yo ou di mwens non? Wi, lè de, paske se prezidan. Monchè, pou prezidan, mwen, si m t ap fè chwa, m pa t ap chwazi kenn pyès pou pòs la, ou konprann? Men, si m ap pale nan tèm mizisyen an, pa egzanp. Ou t ap pran Sweet Micky? Paske w renmen danse Sweet Micky? Non, m pa renmen, m plis pran feeling mwen lè m ap danse, pa egzanp, konpa, ou konprann, konpa love, men m pa renmen Sweet Micky, ou konprann? Monchè, m pa t ap fè kenn chwa. M pa p ba w manti san manti, m pa gen. Si w pran feeling ou nan konpa, se ke ou aksepte pèsonalite a. Lè w ap gade kòmsi pa rapò avèk pase l, ou konprann, sa l fè nan mizik lan, men m pa t ap fè, m pa feel li, ou konprann. Paske pou mwen, l pa yon modèl, ou konprann sa m di w lan. Youri Latortue ou Lanbè? Youri Latortue ou Lanbè? E de animal politik ou di m la, e te mèt peyi. Sa e ou konnen mwen m pa konnen. Monchè, tou de nèg yo bon wi. Men nèg yo pa regle anyen tou frè m. Ou konprann sa m di w, nèg yo bon se vre. Ah, se ou k ap pale, mwen e pa mwen k ap pale. Pa regle anyen, kòmsi, lè m di w pa regle an, monchè m t ap pran Youri, ou konprann. Si w konnen lakay, lakay, m t ap pran Youri. Youri an kòmsi. Youri se nèg lakay ou, ou t ap apoye l. Non sèlman pou nèg lakay lan, Youri an kòmsi, pa, m t ap fè chwa Youri, ou konprann. Bob se Valery Numa. Bòbsi a 2 wa. Sa mande anpil refleksyon wi, Bòbsi. Monchè lè w ap tande Bòbsi granm maten baz, son lòt bagay. E Valéry Numa tou lè w ap tande l, monchè m t ap fè chwa Valéry a wi. Valéry. Sa se kesyon pèsonèl ou, sa revyen avèk ou menm. Jonathan, èske ou ka fè yon ti pale nou enpe de ou menm prensipalman ki ap viv nan peyi Chili e kòman w wè kominote ayisyèn nan nan peyi Chili? Bon, pa rapò avèk, kòman m ka di sa, pou mwen menm, bò kote pa m, konnen gen bon kote, gen move kote, ou konprann sa m di w lan. E La seule chose, m santi dèfwa mank de kominika, alò èske kominikasyon m ka di sa? Non, bon, petèt m panse ke mank de kominikasyon, e se tou dabò, sa pral depan de lidè yo, sa pral depan de lidè yo, e kijan yo menm yo konekte gran piblik lan pou ke yo menm yo ba yo posiblite pou yo kominike antre yo menm. Paske li pa li pa ka rete toudenkou pou tout kominote a an swa yo menm yo yo regwoupe yo, men dwe genyen de lidè prensipalman ki pou pemèt yo chita ansanm pou ke genyen yon kominikasyon. Alò, nan sans sa, nou pa gen pwoblèm avèk ou, men èske ou ka di nou kòman ou wè yo, kòman ou wè e kominote a prensipalman ap evolye nan lakou Chili? Monchè, gen youn nan remak ke m fè, se kòmsi e o nivo reprezantan nou yo, dèfwa nou mal pase, lè m di mal pase, m ap eksplike. E pa egzanp, jan nou tout konnen, w ap jwenn gen anpil Ayisyen ki pa gen papye nan peyi an. Se koz reprezantan nou, nou kòmsi nou pa gen yon reprezantan vrèman ki ka defann nou, ou konprann? E nan sans sa, mwen, pou mwen menm, kòmsi m santi sistèm nan oubyen, oubyen, oubyen kòm ka, èske sistèm nan oubyen, gen, gen travay ki manke fèt ladan. Sèlman lè y ap fè chwa kòmsi moun ki pou reprezante nan peyi an nan tout fòm, yo, yo dwe fè l sou moun, bay moun ki ka fè pòs yo konprann kapasite yo, ou konprann sa m di w lan? Kapasite pou sa. Si w ta gen yon mesaj e sou pwen sa a w ap voye bay reprezantan legal yo e ki se anbasad lan, ki sa l t ap ye? Monchè, youn nan pi gwo mesaj m t ap di yo se. Ou ka fikse kamera a pou ke yo wè w, pou yo tande mesaj lan pi byen. Monchè, mesaj, pi mesaj m te ka voye ba yo, se ta lè Ayisyen yo fè yon demann, yon papye kèlkonk oubyen yon ba, swa yo bezwen pou yo fè yon tramite kèlkonk pou ta fè l rapid, pran le swen. Paske m panse isit Chili nou se youn nan moun ki plis oubyen youn nan nasyon ki plis imilye. Lè m di imilye an, pa egzanp, w ap wè gen Ayisyen k ap plenyen, yo pa gen, yo pa ka gen papye, koz ki sa, yo voye fè yon kazye jidisyè, epi sa ka pran anviwon 6, 7 mwa, lè l vini, yo mande w fò pase pa la, pa, ou konprann sa m di w lan? Epi sa, fò ta, fò ta gen yon, fè plis rapidite ladan l, ou konprann? Epi non sèlman sa, pou yo plis modifye bagay yo kòmsi, paske n ap viv nan 21èm syèk mentnan, ou konprann? Vwala, antouka, e, mesye dam anbasad yo, Jonathan voye mesaj pou nou. Tande l epi aplike. Kòman w te jere pasaj kovid 19 la nan lakou Chili? Monchè, bagay sa se yon bagay ki te grav wi, men kanmenm, yo nou jere l fason n te ka jere l, ou konprann. Ou pa t afekte nan anyen? Monchè, se yon gras. M pa t afekte. Ou pa t gen pyès moun lakay ou ki afekte? Non, m pa t gen moun pwòch mwen afekte tou. Ekonomikman, kòman w te jere sa? Monchè, ekonomikman tou, pa ale di nou konnen bagay yo ye konsa l ye. Depi w ap travay, ou just fè ti jesyon, epi aprè sa, pa rapò avèk sa nèg te genyen, sa nèg te sere tou, just ou defann tèt ou. Se ke ou pase moman an san tèt cho. Bon, m p ap di ou konnen pa gen nèg pa t ap gen tèt cho mèt la. Imajine ou chita nan yon kay chak jounen, tout kòmsi ou leve mèt ba ou pa t abitye fè, ou dòmi, ou leve, ou redòmi ankò mèt la, ou manje, epi yo, ou p ap alèz non mèt la. Paske dèfwa menm, menm madanm ki lakay ou an frè m, li konn anvi wè w tou mèt la. Pandan peryòd sa pa t konn gen ti diskisyon lakay la, paske chak moun ap wè moun, moun wè moun twòp. Non, m pa t gen diskisyon. Mwen youn nan bagay kòmsi m te plis pou m jere strès mwen, depi m leve la, m just poze m nan ti Netflix m la. Non, monchè, moman m pa t sòti menm. Just poze m la kòmsi m ap gade ti fim mwen, kòmsi fè ti jounal dèfwa. Epi w konprann, m jere mouvman, ou konprann. Konsa w ap gade ti fim, ti fim, ti fim pòno oubyen? Non, m pa, non, yo, m pa pran feeling nan bagay sa yo mèt la. E mwen, kèlkeswa fim m gade, e fòk m gon leson moral kòmsi m atire ladan l. E sa k koz, w ap wè fim ayisyen yo kòmsi gen anpil ladan yo m pa gade. Paske m pa gade yon bagay pou gade mèt. Pa gen danje, e Jonathan. E si ou ta gen pou vizite yon vil oubyen yon peyi avan w mouri, ki bò l t ap ye? Yon vil oubyen yon peyi. Bon, m Chili deja. Yo gen anpil peyi m ta renmen vizite monchè. Oh, pa fè sa non. Anpil peyi. Men sa vle di ou deja konn kilè w ap mouri? Mouri nan m pa konn. Bondye konn lè m ap mouri. Si m te konn kilè m ap mouri monchè, ou kwè m t ap alèz frè. Gen twòp bagay m t ap fè mèt lan, m t ap viv plis alèz monchè. Se ke m mande w si avan w mouri, ki vil oubyen yon peyi ou ta renmen vizite? Non, m gen anpil peyi m ap gentan vizite avan m mouri. Ou wè sa mèt lan. Bondye ap ban m posiblite an. Aprè w sot nan show a la, si w tonbe w mouri. Non, m pa kwè w ap mouri tou. Sa k di sa? Non, Bondye. Antouka, non, m pa kwè w ap mouri. Si w tonbe, pa akize m non. Non, si se ou k pran sou ba. Non, monchè, kòman m di w? Pa akize m. Non. Sa pa ko ka rive, m pa kwè w ap mouri. Gen anpil bagay Depi w kwè nan tèt ou. Non, gen anpil bagay. Bagay la rèd sou ou. Pa, ki bagay rèd mèt lan, m pa gen anyen k sou mwen tou non mèt. Oh. M pa di anyen non. Non, m pa kwè m pa kwè w ap mouri frè m. Sa revyen a ou menm. Non, m pa kwè w ap mouri. Men l pa revyen a mwen. M pa kwè w ap mouri. Menm si bagay la te rèd sou ou, sa pa gen anyen pou wè avè m. M pa kwè. Ou poko? Non. Ok. Hi guys! Depi l fè lè sa, mwen pa gen lòt show ke m gade ke Amani TV Haitian. Show lari a. 10 10. E ou, kisa w ap tann pou vin gade show peyi Amani TV Haitian avèk prezantatè nou Malabar, trè koni sou le non Iverson. Epi Baww! Nou retounen aprè poz nou e zanmi Amani TV Haitian show lari a 10 10 kap swiv nou kap gade nou kèlkeswa kote ou ye atravè mond lan. Ebyen avan menm ke nou rantre nan e kontinite emisyon an ansanm avèk envite nou Jonathan e Morancy ebyen nap tou e pwofite e salye kèk zanmi e ki patwone emisyon sa a e ofisyèlman ki pèmèt ke wap gade nou jan w wè nou klere e jan w wè nou bèl nan studio nou ebyen e genyen Wadson e foto e li menm ki se youn nan pyonye e prensipal ki pèmèt ke nou klere nan dimansyon ke ou wè nou klere a. Ebyen Wadson foto e si w ta renmen fè yon bèl e photoshoot pou anivèsè w, maryaj e gradyasyon e kèlkonk sa l ye a etc. Ebyen pa neglije kontakte Wadson nan 9 57 13 57 52 nan peyi Chili ou menm kèlkeswa kote ou ye Chili a. Epi Amani TV Haitian e se patwon emisyon sa a e w ap gade la. Epi Fondasyon Iberson Ronisma. Epi nou genyen Jalens e Digital Graphic, enpresyon sou mayo, badj, sètifika e tan dot lòt aktivite ke ki gen rapò avèk e grafik. Ebyen pa neglije tcheke e Jalens ki sitiye l Ayiti nan lakou Pòtoprens, Dèlma e nan nimewo sa a 509 48 13 54 73. Epi nou gen Wandel pwodwi kosmetik ebyen li menm ki chita kò l nan peyi Chili e ki pote bon pwodwi pou medam yo, yo menm ki vle fè cheve yo bèl, ki vle clean vizaj yo e tan dot lòt aktivite. Ebyen pa neglije tcheke Wandel pwodwi kosmetik nan plis 569 33 44 87 21. Vwala mezanmi e se moun sa yo ki sipòte emisyon an e ki pèmèt ke nou klere nan dimansyon ke nou klere a. Jonathan, ou la wap swiv, ou avèk nou? Nap swiv. E èske ou pare pou e kontinye reponn kesyon sou plato a? Se pou sa n la, nou pare. Byen, Jonathan. Si w ta gen pou retire kèk bagay sa yo nan vi w, kisa l tap ye? Lajan, vòl, dwòg, mastibasyon? Gen yon pakèt bagay ou di la m pa gen yo nan vi m non frè m, ou di m la vòl, mastibasyon, yo bagay sa m pa konn fè yo tou non. Mwen di w si w ta gen pou retire. Non yo pa nan vi m frè m. Yo pa nan vi m. Yo pa nan vi m. Lajan, kisa l t ap ye? Kòman pou m retire? Sa vle di se yon sèl bagay kòmsi m pa ka viv san li sèl lajan mèt. Kisa k jistifye ke ou pa ka viv san lajan? Non, pa gen moun ki ka viv san lajan monchè. Si yon moun di w sa, di l manti. Sa, li enposib frè m. Bon, kisa m ap fonksyone? E kominis yo, kòman yo fè viv? Kominis yo? Men yo mèt lan, li se ak lajan leta peyi oubyen m pa konn leta pran swen kanmenm wi. Vrèman? Wi. Ou fè fanm jete pitit pou ou deja? Non. Fanm jete pitit. Non. Ou bare madanm ou ak on nèg deja? Monchè, m pa ta swete bagay sa, m pa ta swete, m pa Si sa ta rive, ki t ap reyaksyon w? Ki t ap reyaksyon m? Monchè, se lè m, se lè m anfas sitiyasyon m t ap konn sa m t ap fè, frè. Ou konprann? M pa gen danje ansanm avèk ou. Jonathan, kijan w imajine tèt ou anndan yon sèkèy? Anndan yon sèkèy. Yo, m pa ko, m pa imajine paske m pa anndan sèkèy lan, frè. M pa ka imajine yon bagay ke m pa ye, men donk ke m pa konprann. M pa imajine. Byen. Kijan w ta renmen mouri? Kijan m ta renmen mouri? Yo, m ta renmen. Pa bal oubyen nan dlo kèlkonk? Non, m ta renmen kòmsi, pa egzanp, si m sot travay, m fin regle tout aktivite m, fin manje, epi m kouche, epi m mouri, man. Ou mouri devan tout fanmi w oubyen pyès moun ou pa la? Monchè, m ta renmen devan mouri devan tout fanmi m, wi, baz. Poukisa se devan tout fanmi w? Monchè, m kòmsi, kòmsi, yo, se yon bagay ki t ap bèl, kòmsi lè m pral mouri an mentnan, alò se sa m ta renmen, ou konprann? Lè tout moun wè m mouri, m ale. Byen domaj, sa p ap ka fèt, jan w swete l la. Alò, lè w di sa pa t ka fèt, ou gon ide? Alò, non, m pa gon ide, men m panse jan w swete l la, sa p ap ka rive fèt. Se yon swè l ye, frè m. Sa pral depan tou, m pa konn kwayans ou. Sa pral depan tou, wi, m pa konn kwayans ou. Tande? M pa de kwayans, kisa w vle di? Ah! M di w m pa konn kwayans ou. Se yon sèl bagay ke m kwè mèt la, nan God la. Byen. Jonathan, konbyen kalson w genyen? Kalson m pa ka, m pa konnen konbyen m genyen. Ki koulè yo ye? Koulè, bon m pa konnen, m pral di m ki koulè, gen tout koulè. Jonathan, èske sa rive deja ou mande ma zanmi madanm ou fè woulman? Woulman, m pa konprann yo. Vin dirèk monchè. Èske w mande madan, zanmi madanm ou fè sèks deja? Non monchè, m pa jan de moun sa yo mèt la. Ou konprann sa m di w la? Men si sa ta rive kèlkonk, ou rive nan yon andwa epi ou wè madanm ou gen yon bèl zanmi, bèl dach, ou konprann, byen anfòm, byen sexy. So, epi li kanpe nu devan w. Non monchè. Epi l ap agase w, kisa w ap fè? Lè w di agase m nan, nan ki, alò nan ki pozisyon, nan kijan n pral fè pou n rive nan yon pozisyon parèy mèt lan? Paske li p ap jwenn posiblite sa oubyen m p ap ba l bò sa tou menm. Men si l fè ladesant lakay ou? Bon, ladesant oubyen rete lakay mwen mèt lan, m pa swete sa, m pa kwè sa. Ou konprann? Sa ap. Ou gen relasyon deja ak bòn lakay ou? Bòn, non. Sa poko rive? Non. Pa gen danje. Ou fè eksperyans fimen deja? Fimen, non, m pako janm fè eksperyans sa yo. Men si sa ta rive, sou yon sitiyasyon, ou p ap fè l oubyen? Non, m pa, alò, gen bagay kòmsi lè w nan sitiyasyon w ap konn kòman w ka reyaji. Ou pa konn sa m di w lan? Byen. Jonathan, ou gen 20 segond pou ou mande Bondye yon bagay ke l ta dwe fè pou ou oubyen ou ta dwe reyalize pandan ane a sot la tou a. Kisa l ta vle? 20 segond? Sa rete pèsonèl. Bon, m pa oblije kòmsi m pral mande Bondye pou l fè yon bagay, m mande l. Non, sa rete pèsonèl. Ann pase sou sa. Poukisa? Ann pase sou li. Jonathan, e lè w sot travay, ki premye bagay ou fè? Lè m sot travay. Bon, jeneralman, depi m rive lakay mwen, m benyen, epi lè m fin benyen, epi si gen manje, m manje, si pa gen manje tou, se nou k fè manje, m met men, si madanm pa ko rive, m met men, epi m kòmanse fè manje annatandan. Byen. Ki dènye fwa ou pran prizon? Non, m pa ko fè sa e m pa swete fè l tou non. E mwen m pa zanmi chèf frè m. Ou pa ta anvi fè eksperyans lan? Non, pa bagay m janm swete fè. Ki pi gwo manti ou bay sou tèt ou deja? Manti, yo, m pa renmen fè sa non. M pa konn bay manti tou non. Ou poko janm bay yon manti, pa egzanp, madanm ou konnen w te soti w al regle yon bagay epi ou pran twòp tan sou lè l te panse ke w t ap fè a epi lè w retounen ou di a kèt, m pa wè sa m ta di l la, nou kreye oubyen w envante yon bagay ba li. Non, kòmsi m pa renmen fè sa mentnan. M just di bagay la jan l ye, kòmsi. Mwen poko bay manti ak pèsòn moun ki enpòtan pou w, manman w, papa w, yon fwa nan vi w. M konn bay papa m ti manti monchè. M raple lè m te konprann dèfwa paran pap bay granmoun yo ti manti. Bon, pa egzanp lontan lè m al chanje bèt mwen a lòt ti frè m yo. E pa egzanp gen dwa gen yon cheval la k lage la nan jaden yon moun, ou konprann sa m di w la, epi nou fè ti dezòd. Bay paran nou, ou konprann, nou ba l yon pawòl pou l kenbe. Ou konprann? Men pa gwo manti, ou konprann. Ok. Lwa pran w deja an piblik? Lwa. M pa fè bagay sa yo, m pa konn bagay sa yo menm frè m. Oubyen Sentespri pran w an piblik deja? Non, ni Sentespri ni lwa m pa ko gen, m pa m pa konn se manifestasyon, m pa swete gen. Alò, lè lwa pran w ou p ap konnen? Non m pa ka, lwa pa ka pran m tou frè m. Ou pa ka di. M pa fè pati de lwa. Se ke ni lwa ni Sentespri yo youn pa ko manifeste antre nan ou. Monchè, m son nèg kòmsi m senp nèt lan. Nan fanm ou soti a, yo pa sèvi bagay ginen anyen? Non monchè, ban m di w. Nou se Ayisyen, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, pa gen okenn moun k ap di w se Ayisyen manti, k ap gen yon grenn kanmenm, menm si w pa konnen l. Ok. Jonathan, e lè w fè lanmou, ki jan de jemisman w genyen? E lanmou, jemisman, yo! Mwen m pa, yo, mwen bri, men mwen m pa renmen fè bri, frè m. Poukisa ou renmen bri? Non, mwen renmen bri. Mwen renmen lè kòmsi lè ap banm plezi, ou konn sa m di w lan, men mwen m pa renmen fè bri, kòmsi m relax. Pa bliye pandan w ap fè lanmou, dèfwa gen yon sitiyasyon ke w rive, ou gen yon sansasyon ke w gen lakay ou, antanke gason ou pa kapab sipòte l ankò. Kèlkeswa nivo sansasyon an m jere l, mwen pa renmen fè bri. Bon, kenbe sou nou sere dan. Non, pa kesyon sere dan. Mwen, de nati kòmsi m pa fè bri mwen menm. Ou pa fè bri? Non, m pa. Ou renmen bri? Men m renmen bri, monchè. Madan Jonathan, ou renmen, ou tande? Madanm mwen konnen m renmen bri. Pa gen danje, Jonathan. Jonathan, e ou fè lanmou ak fanm deja ki gen movèz alèn? Monchè, Si wi, ki gou sa gen? Monchè, m pa ko fè l, m pa swete fè l tou non, ou konprann. Paske m pa twò, m pa manje deyò tou, ou konprann bagay yo. Ou pa manje deyò? Non. Ah, piga se madanm ou k ap swiv emisyon an pou w pa li pale. Non monchè, pou pa, non, ban m di w. Paske m santi gon bagay w ap kache m. Non, ban m di w. Ou se zanmi m, ou konnen, sa vle di, m pa manje deyò, ou konprann sa m di w lan. E lè m te, lè m pa t ko marye, ou di mwens lè m pa t ko, lè m pa t ko marye, m te konn fè plezi, m pa t ko tonbe sou sa, ou konprann. Men m pa ta swete fè eksperyans sa a tou, frè m. M pa swete fè l. Byen. Ou kouche ak 2 sè deja? 2 sè, monchè. Gen pa ou pa di, monchè. Bagay ki enposib wi pou l rive m. Byen. E Jonathan, èske sa rive w deja ou wè yon fi ou renmen e ki gen yon, kòmsi, ki gen yon dimansyon e ke ou menm ou poko janm wè anfas ou? Ou wè l, ou renmen l, ou pè di l sa? Monchè, e, lè, alò, lè m te konn ap renmen, baz, lè m di w lè m te konn ap renmen, yo pa gen kèlkeswa fi an, mwen menm m pa ka rive sou li. Y ap gen yon fason, gen yon fòmil, kèlkeswa m pa konnen. Chak moun gen yon fòmil, yo m ap chèche adapte pou m rive sou li. Yo m p ap chwazi peche kòmsi pou kenn moun. Depi m renmen l, m ap di l sa mèt. W ap di l sa. M ap di l sa. Byen. E Jonathan, ki matyè w te pi renmen lekòl? Matyè m te plis renmen, yo, m kwè m gon matyè m te plis renmen, yo, m te renmen, m renmen syans sosyal anpil kòmsi lè y ap pale m de tèl peyi, peyi, ou konprann sa m di w lan. M te renmen syans sosyal anpil. Ou te renmen syans sosyal ki gen, kòmsi ki fè pati, e ki fè pati lèt. Se ke w te renmen lèt. Si, men m pa bon nan lèt tou non, m di w m renmen, men m pa di w m bon nan lèt non frè m. Ou pa bon nan lèt. M pa pral nan lèt avè w. M pral nan chif avè w. Men n ap pran kou, si n pa pral nan lèt monchè, n ap pran kafe oubyen? Non, m pa pral nan lèt avè w, men m pral nan chif avè w. Chif. Byen, e ki dat batay de Vètyè? Batay de, mwen pa pral nan lèt, mwen pral nan chif. Batay de Vètyè. 18 novanm 1803, si m pa twonpe. Byen, e Comment s'appelle notre pays? Peyi nou an, pa Ayiti, Ayiti wi. Men non, se yon leson kanmenm. Paske si w renmen listwa. Ayiti. Ayiti? Notre pays s'appelle Haïti. Ta tout moun, depi se moun k ap gade la, ou se pa premye bagay w aprann lekòl monchè. Ah. Byen, alò mwen m pa gen anyen pou m di, se piblik lan k ap di èske w byen reponn oubyen èske w pa byen reponn. La sèl choz ou konnen, Christophe Colomb, depi lè Christophe Colomb fin dekouvri l, al tou al avèk kouvèti an mèt la. Byen, ki pi gwo mwayèn ou fè lekòl? Mwayèn, yo, m pa t konn fè gwo mwayèn tou non. Yo, m tou jere kòmsi m tou jere kòmsi dènye lè yo pou m pa ret nan klas la frè. Konprann? A m pa pral di sa m pa ye, ou konprann sa m di w lan? Jonathan, m ap poze w yon ti kesyon. Pran san w pou w reponn kesyon an. Epi tande sa m ap di a byen pou w reponn kesyon an. M ap di w yon sitasyon, oubyen m ap li sitasyon an pou ou, w ap di m ki wotè ki te di sa. Non, monchè. Ou tande? Sa ka rive m pa konnen l tou, e si m pa konnen l? L'éducation, c'est la famille qui la donne. L'instruction, c'est l'État qui la doit. Kèl otè? M pa raple m non. M ap di l pou ou, Victor Hugo. Victor Hugo. Pa yon pwoblèm. Vwala, e zanmi Amani TV Haitian, jodi a, nou te gen avèk nou sou plato an, Jonathan e Morancy. Se yon plezi pou nou, pou l te avèk nou. Avan menm ke nou fini emisyon an, n ap lèse kòn nan avèk li pou l bay yon konsèy an jeneral e answit si l gon dènye mo l ap di pou l di l. Jonathan à vous. Ki konsèy, alò, dènye konsèy ke m ta pote, premyèman m kontan, m remèsye kòmsi m fè, m patisipe nan show a jodi a. E konsèy, m ta renmen show an jodi a kòmsi se premye jou, m pa ta swete dènye jou tou kòm la. E m ta swete show an tou kòmsi se youn nan show kòmsi nan kominote Chili an, se te ka youn nan pi gwo show ki genyen, ou konprann, kòmsi pou ta fè tout Ayisyen yo konekte, ou konprann, pou te ka plis familyarize nou ansanm. Epi pou tout moun, kòmsi tout moun k ap gade show sa a tou, gon grenn bagay ou pa dwe pa fè, mèt la, se pataje l epi like li, se sèl mwayen tou ou ka sipòte PDG an, ou konprann sa m di w la. An gwo, se sa. Vwala zanmi Amani TV Haitian, jan ke ou t ap swiv li, ou tande konsèy la, ou tande e tout sa e Jonathan li di. Pou devwa ou menm ki t ap swiv e ki t ap gade emisyon an, e k ap kontinye al gade emisyon an. Pa bliye chak fwa ke ou monte pou gade emisyon sa a, pa bliye like e pataje epi abòne e aktive ti klòch lan pou pa rate okenn show ke k ap genyen pou pase sou platfòm YouTube nou prensipalman. Emisyon sa a e pase e sou kanal YouTube nou chak mardi depi l fè e 7 è pil e vandredi repriz sou Facebook Live. Mezanmi, se te zanmi pa w la, Malabar très connu ki te devan kamera ki t ap sèvi w.